wi. Alo? Alo? Wi, kòman sa ye? Enhen. Enben, pa bliye m non, ou konnen jodi a e 14 fevriye li ye. Wi, m ap vini, m ap pote chokola pou ou. Enhen. Enben, nan wout la m ye, e vini m pral vini. Wi. Enben, oke, men m ap vini cheri, dakò. Kounya m ap rive sou, kounya, di papa w sa, di papa w m ap rive pou m ka tou wè l, pou m pale avè l. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò. Love you baby. Ay. Se nan telefòn ou chita Sara. Enben papa bay ti mesye MDN yo ap gade wi. Ay sa prèske ap jete wi. Se gade bagay nan telefòn sèlman wi. Wi papa. Bay ti mesye MDN yo. Ay oy. Si yo. Gade, gade, lòt jou la, se nouvèl ou ap pran, kounya se lòt bagay w ap gade. Ba nan nouvèl jodi a, pa. Mesye, mesye. Jodi a e 14 fevriye, li, papa. Wi, jodi a 14 fevriye, wi, vòt lamourèz. Se sa k pa mete bagay wòz sa sou a la, wi. M wè sa. Ou di sa, an menm tan tou, papa, mennaj mwen ap vin la, l ap pote chokola pou mwen. Ah, mesye, m byen kontan. M ap manje yon ti chokola jodi a. Wi, papa. Oh, wi, men, misye se bon, bon ras moun, wi. Wi, bon moun. Bon ras moun. Paske mwen menm, m pa dakò vye bagay. Moun isi. Moun lòt bò, moun k ap manyen afè moun. Non, bon ras moun. M pa bezwen moun ki gen tèt bagay trese non. Non, tèt li pa trese. Nan fanmi sa. Se ti chich sa se mèt de kò. Bon. Se mèt de kò li, se sa wi. Se manyen afè moun wi. Se sa wi, la pa de pwoblèm non. Kounya la, l ap vin kote w la. Wi. Sye, maman, vin chita isi, se moun ap vin sou ou la. Ou pa konnen, ay, oy. Zanmi yo, chita la, chita la. Pa gen chèz non mwen pou mwen resevwa moun Jezi. Enben, li poko bay chèz. Pa gen chèz, se li ki pou bay kòb pou chèz achte. Sa vle di la, manje a la, grenn manje sa kwit depi maten an la. Hello, hello, hello. Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. Non la wi, non la, w ap chita, fò chita non gason. Wi, wi. Ou vini tankou demwazèl wi. Ou konnen papi, mwen menm se moun ki konn abiye. Eh, mwen sa, mwen sa. Konn abiye, sa vle di ke sa yo, ou konnen m gen fanmi lòt bò dlo. Mwen sa, mwen sa. Men e lòt moun yo, kòman moun yo ye? Tout moun nan papi. Moun ou byen, moun ou byen afè. Tout moun byen, nou sot nan gras, gran tit, gran plan. Se sa. Se moun sa yo. Bon ras moun. Men sa fè jodi a, 14, se 14 fevriye. Wi, 14 fèt lamourèz. Mwen menm, nan, m di cheri a, m ap vin la pou m pote ti kado pou li. M nan mòde bra vid, m pa wè l bagay. Ah, non, pa fè m la. Ok, m byen kontan sa. Cheri, m pral ba w ti chokola, m di ke, m fout ti chita. A vle di ke mwen menm se konsa m sal wi moun. Papi, men, jodi a se 14 fevriye. Se sa m pa chita tou. A vle di ke mwen menm fò m eksprime lokalite m, paske m se gran tit. Jodi a se jou pou m prezante w. Wi, pitan. Papi, e m potko konèt ou, sa te fè m plezi. Wi, sa se plezi. Choko a m bagay. Ou sa te konn ti chante sa. Chokola, m te chante lontan wi. Chokola la la, m t ap manje yon ti chokola. Wi, m tande bagay sa. Jodi a se jou. Baby, pou m ba w ti chokola mwen menm a tout papi. Se yon gran plezi. Wi. Pou m eksprime m pou avèk ti choko pou m ba w. Oh, sa w fè m la? Pa non chokola non. E sa fè ri men se vrèman malere. Sa chokola? Chokola? Sa se chokola. Ki bagay, ki bagay, ki bagay frekan sa mesye? Sa se ti bonbon blès wi li ye. Non, wè, etire l, etire l, epi ouvè l w ap wè chokola ladan l. Kot sa, sa, kot sa, sa? Kote l, sa? Ti John bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, wi gason, bwè dlo. Misye fòm ti gason wi mwen vin la la vin avèk grimas bagay sa sa pou manje nan men w ou di se chokola go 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 14 de fevriye a la. Mezanmi sa m pral di zanmi m yo. Kal wonte m tou pale w avèk ti bagay sa yo wap pran vin la wi. Sa son chokola si w ouvè l epi wap jwenn chokola ladann pou manje. Chokola kisa bon bèf sa ye wi. Wè wè kòman se fè m fache la. Se frekan sa ye wi mesye. Cheri ou pa renmen m ankò? M pa renmen w ankò devan papa. Eskize w devan papa m an eskize w la frekan. Konsa. Jimmy Promo, ou rapid ou menm. Men tande la mwen. E frekan. Ke frekan sa. Pa sonje nan nan kay la. Depi w gen pitit fi se tout bagay sa yo ki pou frekan sa fèt. Pa janm nan rans mwen.